Ala de mizè pou timoun k ap viv nan lari yo. Men se kiyès ki responsab? Depi m tou piti mwen leve, mwen jwenn mwen nan lari k ap drive. Chak jou mwen leve mwen oblije al bwase, jis m ka jwenn ti moso manje. Depi m leve m pa jwenn papa m, lavi m se yon veritab dram. Depi m tou piti mwen jwenn mwen leve avèk manmi m, li se sèl moun ki te toujou prezan nan lavi m. Men gen de jou mwen leve mwen wè l ap kriye. Chak jou m ap mande manmi m sa k ap pase l, men li pa t janm vle esplike m. E sa te vin rann lavi mwen malere. Aprè kèk tan mwen te vin ap apwann kòman e pouki manmi m te toujou tris. Li pa t gen ase de kouraj pou l te kapab esplike m kisa ki t ap travèse l. Wi, mwen te vin apwann manmi m te arive vyole, maltrete, gaspiye pa yon ekip sanzave aprè yo te fin fime. Koz peyi m pa gen sekirite, tout moun fè sa yo vle. Mwen pa bezwen di w kòman manmi m te santi l imilye. Brèf, mwen se pitit kadejakè. Mwen se yon èt envolontè. Lavi m toujou gon gou anmè. Menm lè solèy leve, lavi mwen toujou fè nwè. E malgre mwen vivan, mwen konn gou lanfè sou latè. Depi m fèt, m ap jemi, m ap soufri. Mwen pa janm ka souri koz lavi m toujou tris. Men se kiyès ki responsab? 10 an aprè, twòp strès te anvayi manmi m, li te pèdi lavi l. E depi jou sa mwen lage pou kont mwen nan lavi. Mwen pa gen pèsòn ki pou soutni m. Wi, mwen te oblije lage mwen nan lari jis pou m al bouske lavi. Men vi mwen sanzabri, mwen sanzavni, mwen san fanmi. Lavi mwen toutouni, mwen se yon danje sosyal. Men se kiyès ki responsab? Pafwa m rete mwen santi mwen ta kriye. Men se kiyès k ap vin pou konsole m? Pafwa m rete mwen santi mwen ta rele. Men se kiyès k ap pral tande m? Pafwa m rete mwen santi mwen ta pati. Men èske mwen ka ale nan yon lòt peyi? Pafwa m rete mwen santi mwen ta leve kouri. Men èske pi devan m ap jwenn yon lòt vi? Pafwa m rete mwen ofanse Bondye. Mwen mande l pouki m te egziste. Èske lavi pa fèt pou mwen? Èske mwen gen yon fado m ap peye? Koz mwen toujou ap pote yon kwa sou do m. Pou mwen viv, mwen fè tout vye kalite djòb. Mwen siye machin, mwen chaje machin. Men pi gwo mwayen pou yo lage nan men mwen se 100 pyas. Plizyè ane ap pase, laj mwen ap ogmante. Men mwen pa janm konn chimen lekòl. Pèsòn pa di anyen. E sa fè m tris lè m wè m nan lari ak 10 timoun mwen yo atè. Mwen pa menm ka achte yon vye boyo. E sa konn fè m anvi kriye lè m wè sila yo ki pi piti pase m k ap dòmi grangou. E m pa ka lonje lamen ba yo. Òtrejou sa fè m tris pandan m te nan lari mwen kontre yon jèn fi. Mwen rele l pou n fè ti pale, li trete m de grapyay, nèg sal, nèg sòt, nèg lari. Li trete m de fiti bandi, èske m wè m se nimewo pye l, èske m sanble l? Mwen te santi mwen imilye, dekouraje e dekonsantre. Dlo ki t ap kouri soti nan zye m te sifi. pou te nwaye m. E depi jou sa m ap reflechi, m ap mande, èske m ap fè tout vi m dòmi leve nan lari pandan peyi m chaje ak bèl kay? Èske m ap fè tout vi m dòmi leve grangou pandan gen kèk kote manje ap jete? Èske m ap fè tout vi m analfabèt pandan peyi m chaje lekòl? Èske m ap fè tout vi m ap soufri pandan genyen sa k ap rejwi? O mesye lè dirijan, si w vle wè peyi w gen yon chanjman, men fè yon jan pou nou menm lèzinyoran. O mesye lè dirijan, si w vle wè peyi w gen yon chanjman, men fè yon jan pou nou menm lèzinyoran. Pa di m ap fè w lamoral, men lavi m reprezante yon danje sosyal. Pa di m ap fè w lamoral, men lavi m reprezante yon danje sosyal. Mèsi.